Thérion. Bonjou, bonswa tout moun. Erez ane 2021 ankò. E jodi a nou pral pale w de yon monè vityèl ki se Bitcoin. Sètènman gen anpil videyo ki fèt an fransè, an anglè pou eksplike kisa Bitcoin ye. Men mwen menm antanke yon moun ki ap chèche pou nou, ki ap pou pote nouvote, pou pote sa k ap pase tandans yo pou nou, m te deside fè yon ti videyo pou m eksplike nou kisa Bitcoin nan ye an kreyòl. E m p ap sèlman pale de Bitcoin nan videyo sa, m ap pale tou de diferant opòtinite ki genyen kote ke yon jèn kapab envesti e ou kapab fè 300 pousan de envestisman w lan an retou sou yon dire de tan byen detèmine e gen lòt posiblite pou fè plis ke 300 pousan sou envestisman w lan. Alò rete sou videyo a, aprè jenerik la, n ap tounen pou n eksplike w. Bitcoin se yon kriptomonè, men nan tout kriptomonè yo, se pa sèlman Bitcoin ki genyen. Gen lòt kriptomonè tankou Ethereum, gen Zeros, gen Cosmos, gen Lithium, gen tant d'autres, gen BNB. So, gen anpil lòt monè vityèl ki genyen ki se de monè ki pwomèt pou kapab konnen yon ogmantasyon nan ane 2021 an. Men dabò Bitcoin nan se yon envestisman li ye pou kont pa l. Si m pran Bitcoin nan, se yon monè ki pran nesans an 2009. Lè l te pran nesans an 2009 la, pou w te genyen yon Bitcoin, ou te bezwen 0,04 santim. Apati de 2010, Bitcoin nan kòmanse ap fè chemen l. Si n pran resamman, an janvye 2020, yon Bitcoin te vo 4000 dola ameriken e resamman, 7 janvye 2021, avèk yon boom de Bitcoin, yon Bitcoin vo 40 000 dola. Mentnan, Bitcoin nan pa rete a 40 000 dola. Nan moman n ap pale avè w jodi a la, yon Bitcoin egal a 34 ou 33 000 dola, paske se yon monè flotant ke l ye. Mentnan, ki opòtinite yon moun kapab jwenn nan Bitcoin? Opòtinite yon moun kapab jwenn nan Bitcoin, se ke si ou te achte yon Bitcoin nan yon moman ke Bitcoin nan li te vo 10 dola pa egzanp, e jodi a li vo 33 ou 34 mil dola, ou wè deja se yon anpil pwofi ke ou fè sou Bitcoin nan. Lòt monè ke m kapab ankouraje moun achte ankò, gen yon monè ki rele Ethereum, se yon monè ki aple an 2021 an pou l konnen yon boom. Lè m di yon boom, sètadi ke valè l kapab miltipliye pa 2, pa 3, pa 4, pa 5, pa 10, ou menm pa 100. Paske nan moman ke n ap pale avè w la la, yon Ethereum, li varye ant 900 a 1000 dola, paske li se yon monè flotant. Alò, nou menm, nou ankouraje jèn yo, eseye fòme tèt yo sitou nan kesyon Bitcoin nan, sitou, bon, dirèkteman nan kriptomonè, pou jèn yo eseye fòme tèt yo, eseye aprann konnen yo, fè de rechèch sou entènèt. Sa ap ede nou konprann paske ekonomi mond lan li menm, li pa statik, li trè dinamik, e ase souvan mond lan li menm, l ap eseye kontoune lè baryè finansyè, lè dwa, ou lè taks enpoze pa le sistèm bankè. Paske dabò Bitcoin nan li menm se yon monè ki te pran nesans pou evite lè tarif bankè. Ann pran egzanp, si ou Ozetazini, w ap fè yon virman bankè pou voye nan yon lòt peyi. Se yon tranzaksyon ki kapab pran minimòm tan ke l ap pran, l ap pran 24 èdtan. Alòske Bitcoin nan li menm, li fasilite l nan 30 minit, il sifi ke ou kapab verifye idantite ni moun k ap voye Bitcoin nan, ni moun k ap resevwa Bitcoin nan. Alò, lòt posiblite ki genyen pou envestisman ankò, gen de biznis an liy ki fonksyone sou sistèm ibrid, ou nou ta kapab di sistèm piramidal. Sistèm piramidal, se dan le sans ke biznis sa yo se de biznis ke ou kapab envesti, pa egzanp, ou kapab envesti 100 dola e nan yon dire detèmine li kapab rapòte w 300 dola ou petèt plis si ou deside travay plis. Ki di mye ke w ap dòmi, ou fè yon envestisman, epi lajan w lan ap travay pandan ke ou gen lòt bagay w ap regle. Se tankou se yon kòb ke ou te depoze labank, se tankou ou te fè yon depo a tèm pou yon dire byen detèmine, ann pran egzanp, ou te depoze 10 000 dola labank pou 1 an. Ok, mentnan, apre 1 an, lè w al gade sa ou jwenn kòm benefis la, li prèske pa anyen pa rapò avèk envestisman si w te pran kòb la ou te envesti nan yon lòt biznis. Ann pran egzanp, ou envesti 10 000 dola nan youn nan biznis an liy sa yo, e nan yon espas de 10 mwa, ki pi piti ke 1 an, gen posiblite pou l rapòte w ant 27 e 30 000 dola. Sètadi ke envesti li toujou mye ke lè w pran kòb la w al sere l labank, paske Tout avantaj la se bank ki jwenn li, paske labank li menm li pran kòb sa a, li prete moun li, li fè kòb la travay, e tout pwofi yo vini avèk bank la. Ti sa w jwenn sou kòb ou a, li prèske pa reprezante anyen. Alò, m panse ke si n ta renmen m di nou plis de Bitcoin, nou kapab kite kesyon yo an kòmantè, nan yon lòt videyo m ap eksplike nou plis, m kapab ban nou plis detay. Si yon moun ta pap vle enskri sou yon platfòm kriptomonè, ou kapab klike sou lyen w ap jwenn an deskripsyon an, paske mwen menm, pou kont pa m, mwen itilize plizyè platfòm kriptomonè, tankou mwen itilize Coinbase, ki se yon platfòm ameriken, mwen itilize Blockchain, mwen itilize Binance, mwen itilize Trust Wallet, ki se de platfòm de vente, d'achat et de gestion de crypto-monnaie. Ou kapab jwenn yo an deskripsyon si toutfwa ke ou ta renmen enskri sou platfòm kriptomonè yo e kòmanse envesti nan Bitcoin. Alò pou moun ki enterese a biznis an liy ki rapòte 300 pousan pwofi de envestisman an, w ap jwenn lyen tout biznis ke m enskri ladan yo an deskripsyon nan videyo sa a. W ap jwenn, ou kapab ale sou Petron Pay, ou kapab ale sou Oriordin, ou kapab ale sou Jiptech, ou kapab ale tou sou MX Trading ki se de platfòm ke ou kapab envesti e nan yon tan rekò envestisman w la ap rapòte w 300 pousan de sa w te envesti a. Alò fò n di w byen tou avan n fini videyo sa a ke envestisman ki rapòte plis yo, yo toujou gen plis risk. Sètadi ke pa kwè ke lè w envesti otomatikman w tou fè pwofi paske tout envestisman yo toujou ankouri de risk. Alò mwen ankouraje nou envesti paske se moun ki riske ki reyisi. Si w pa riske, ou p ap janm fè pwofi. Alò, lè w prefere ke ou pran yon risk, ou aprann de risk la, e sa ap pèmèt ou avanse, sa ap pèmèt ou aprann, olye ke ou chita, ou pa janm pase a laksyon, w ap ret tann ke lajan ap vin jwenn ou. Pa bliye ke ane 2021 an se yon ane pou anpil jèn, sitou an Ayiti, panse a konnen kijan ke yo pral fè pou ede tèt yo. Paske chak ane ki pase, laj ap antre, ap gen anpil responsablite, e dirijan yo poko janm deside pou mennen peyi a onkenn kote, dirijan yo poko janm deside ki sò ke y ap bay jenès la, ki sò ke y ap bay moun ki soti nan inivèsite yo, ki sò ke y ap bay moun ki fòme, ki gen metye nan men yo, ki gen diplòm nan men yo, ki poko janm ka jwenn yon enstitisyon pou yo travay, ki poko janm kapab egzèse pwofesyon ke yo te aprann nan. Leta peyi a tou poko janm deside tou, jèn ki fristre yo, jèn ki pa jwenn anyen pou fè yo, jèn ki dekouraje, padon, ki al viv Chili, ki al Brezil yo, ki estrateji ke y ap itilize pou fè yo retounen nan peyi a pou vin viv nan peyi yo. Alò, se nou menm jèn ki pou pran desten nou an men, ki pou deside kisa n ap fè a tèt nou, ki pou sezi dè opòtinite. Alò, pa bliye, pa bliye, pa bliye, ane sa a, fòk ou panse a avni w, fòk ou panse a kisa w ap fè, fòk ou panse de ki avni w, kijan w ap prepare tèt ou, ki opòtinite ke w ap sezi. Sètènman, opòtinite yo gen dwa difisil pou jwenn an Ayiti, men si ou chèche, si ou pataje dè zide, ou fè dè rechèch, w ap jwenn diferant opòtinite ki egziste dan le mond, diferans fason ke ou kapab envesti, diferant fason ke ou kapab fè pwofi, san ke ou pa depanse anpil enèji. Il suffit ke ou konsakre tan w, ou fòme tèt ou, ou chèche konnen, ou chèche aprann. Alò, nou rive nan fen videyo a, nou di w mèsi paske ou te swiv videyo a. Pa bliye abòne avèk chèn nan si w poko fè sa. Si w gen yon kesyon ou ta renmen, tankou ou ta renmen poze, tankou m te di l, kite l nan yon kòmantè. Pa bliye klike sou klòch notifikasyon an. Pa bliye kite dè sijesyon si ou ta renmen nou pote dè amelyorasyon. Si nou gen bagay ou t estime ke ou te bezwen konnen ke nou pa t di, pa bliye fè nou pa de sa. E nan videyo a tou, n ap kite yon nimewo de kontak. Si w ta renmen kontakte nou dirèkteman pou nou ta kapab oryante w nan kesyon finansyè, m ap kite nimewo m, m p ap site nimewo a, men m ap kite nimewo a an deskripsyon. E yon moun ki bezwen kapab kontakte m pou m kapab oryante w nan kesyon envestisman sou entènèt.